Imilye nan lari a, yon telefòn nan men w, epi kòmsi w ap mache pou kont ou, m p ap mache ak yon moun non. Cheri, se ou k ap chache pwoblèm sa la, ok? So nou pa. Sa vrèman kòmanse ban yon gran pwoblèm la, yon gran gran pwoblèm, ok, yon gran gran pwoblèm, so, pa gen pwoblèm. Bon se ou k bay pwoblèm nan epi w pa wè sa? Se ou k baz pwoblèm nan wi. Jis si lè m la ansanm avè w ou te ban m tan w, ou pat ou te depoze telefòn nan, ki pwoblèm ki t ap genyen? Jodi a menm vle sa fini, ok? E respè w pou fè wi. Pa gen pwoblèm cheri. Bebe. Yo, jodi a son gran jou li ye man, so m panse fon ti sòti a madanm nan. M panse l ap vrèman renmen sa wi. Yeah, l ap renmen sa, m ap rele l. Babe! Baby? Cheri? M pale w cheri. Fon ti chita non boo. Fon ti pale avèm. Di m sa w ap di m non, m pa bezwen chita. Sa w gen la? Mwen pa gen. Jodi a m deside pou m fon ti sòti, al chanje. Men vre cheri, ki kote n prale? Bon, gon ti pak tou pre shopping nan m ap mennen w, bon ti krèm bagay jodi. Ti kè w kontan. E vre cheri? Waw, ki mirak! Vrèman kontan. Ebyen ok cheri, m pral chanje. Tout bagay se pou yon jou. Dakò cheri, m ap vini kounya. Dakò cheri, fè rapid. Cheri, pran yon chemiz pou mwen, mwen m deja anfòm wi mwen, pran yon chemiz mwen sèlman. Dakò cheri. Men li cheri. M panse sa bon. Bien sûr. Dakò cheri, mwen pral pare. Kounya m ap vini. Dakò bebe. Mwen cheri, ann ale non. Ki moun ak ou gentan fini? Ah. Bien, se pa tout jou pou bagay yo menm jan non. Nou ale. Moun nan envite w sòti avè l, li resi ap fè yon ti sòti avè w, malgre l nan lari a, telefòn nan nan men l, li tèt anba nan telefòn nan. Epi sa k pi rèd la, menm lage l, li pa menm wè sa non, l ap kontinye wout li wi. Tèlman telefòn nan pran nanm li. Si w prale ou mèt ale pou kont ou, m pa prale ankò. Bebe, poukisa? Sa m fè la? Ou pa ka ap sòti avè m, ou menm nan lari a, telefòn ou nan men w, w ap mache, ou bliye si w ansanm avè m, m menm lage ponyèt ou pa wè sa? Non cheri, m pa pral ankò, m pa ka ap mache avè w, m kòmsi m santi m imilye nan lari a, yon telefòn nan men w, epi kòmsi w ap mache pou kont ou, m p ap mache ak yon moun non. Cheri, se ou k ap chache pwoblèm sa la, ok? So nou pa kab sòti ansanm epi ou gentan leve yon kont depi nan lari a. Ou wè sa m di w an? Li pa fè sans. Ok? Li pa fè sans. De tout fason, m pa santi m ka al ankò. Kè m pa kontan. Mwen mèt ale pou kont mwen, m ap retounen lakay. Ou si ke ou pa prale avè m ankò? Non, m pa prale. Ou si? M pa prale. Ebyen kòm deja m pral kote zanmi w, m mèt ale ou menm, m pral kote zanmi m nan. M pa konn kisa m fè moun nan la non. On bagay nou annik di l m ap sòti avè l poutèt telefòn nan nan men m li gentan pran pòz li retounen. Djòp ou mèt retounen lakay la. M pa gen pwoblèm. Toujou ap chache on pwoblèm. Nou apèn pran desizyon pou n sòti, mwen menm m pran tout desizyon m pou m mennen l sòti jodi a paske se yon gran jou. Pou men moun nan gentan pran pòz fache li retounen. Te tounen. Dayè m te deja pral kote yon zanmi m, m prale kote l lan. Epi m pran yon bon ti tan anvan m rantre lakay la paske m konnen se pale anpil li pral pale nan tèt mwen la. E m p ap ba l kanmenm. Sa m pral regle pou mwen? M pa pral regle anyen pou mwen. Still, dayè m gen yon bon ti zanmi m la. Telefòn mwen la ap ban m yon pakèt ti souri dèfwa sou lèv mwen. Djòb pa l. M sonje l te gon zanmi isi wi, li te fè m fè konesans avè l. M ka eseye rele zanmi sa a, li ka fè m yon ide. Se sa m fè wi, m ap rele. Kiyès k ap rele m lè sa? Madan Wedner! Oh, sa k ap fèt? Kòman sa ye menm, anfòm? Ki mirak menm ou rele m la menm? Sa k pase menm? Afè telefòn, telefòn k ap ban m pwoblèm konsa avèk mesye a. M konnen e zanmi w li ye, e ou kapab fè m wè yon rezon. Wè, men ban m di w, m te gen pou m te di w sa lontan, misye pa sèlman lè l ansanm avè w li konsa. Menm nan travay misye, misye toujou menm jan. E lè fini tou ban m di w ou pa konn ak kiyès l ap pale. Bon, pou m byen di w, si tout fwa w wè se konsa l ye, mwen daprè mwen menm sa m te ka di w, konsèy m te ka ba w, se plas ou k pa la. Ah, ou konnen, m marye avè l, m marye avè l, gen bagay m pa ka, m pa ka fè yo konsa. M ap swiv li. Okontrè, sa k fè m rele w la, e sòti m t ap sòti jodi a wi. M ap sòti avè l pandan m nan wout, li nan telefòn, m ap mache avè l, telefòn li nan men l, m lage men l, li pa menm wè sa menm non. Wè, men fò w kontwole byen tou paske on fwa ou wè moun nan li nan telefòn tout jounen, èske ou panse l pral nan telefòn sèlman pou l ap jwe sèlman? A on moun l ap pale. Bon, sa k pou di w si misye pa chaje pitit Ayiti? S on nèg lè l te Ayiti se sa se te konn ap mache fè, blofe ti medam yo, ou pa konn konbyen pitit li gentan gen Ayiti epi l pa janm di w sa. M pa ta renmen pou m tande w ap pase dèyè a pou y ap rele w bèlmè, bèlmè s on pa konn kiyès non. Ah bagay sa kòmanse fatige m. Okontrè m pou kont mwen lakay la la. M lakay la pou kont mwen m pa gen moun pou m pale. Enben ok m ap tann ou. Non, li pa la, li poko ap vini. Enben ok, m ap tann ou. Dakò, pa gen pwoblèm. Kisa m ta chanje non mwen la? Bon m pa byen chanje non mwen, m deja tou bon. So, kòm ti dam nan pa gen moun pou l pale, ban m al ba l kèk ti konsèy. Lè fini tou, nèg pa ka gen yon bèl timoun nan men w konsa, epi pou w ap chita ap pale avè lòt. Oh, bonswa, kòman w ye? Byen. Antre non. Ok, mèsi. Kòman w ye menm? Ah, ou konnen, m la, pwoblèm. Men pwoblèm, se ke m te gen, m te gen kòm m te gentan di w sa deja tou, se ke ou dwe kale je w jis pou wè kot plas ou ye. Daprè mwen menm plas ou pa la, poukisa? Si tout fwa ou gen mari ou wè nan telefòn li rete tout lajounen, si li pa gen yon bagay l ap di yon moun, se ke li gen yon lòt bagay l ap regle kanmenm. Bagay sa kòmanse banm pwoblèm vre wi. Fòm panse sou sa wi. Fòm panse paske m santi m sèl nan kay la defwa, li nan telefòn, menm lè pou n al kouche, Li nan telefòn. Li kouche sou sofa la, mwen menm m al kouche. Dòmi konn pran m, m pa menm konn lè l rantre. Sa m te ka di w, se ke se kale je w anvan l twò ta. Paske sa ka rive nan lè ou pral deside pou w kale je w pou w wè ke plas ou pa la, li deja twò ta. Men ou menm pa bliye ke m la pou ou. So, se, kòm m te di w, se zanmi m bagay, men m ap tou di w sa, misye pa zanmi m. Mwen misye nou jis di bonjou byen. Men sa pa rete yon zanmi konsa. Men m konnen se ou k pi bon zanmi l, se ou k konnen kòm zanmi. Non, daprè mwen, m fè yon gwo erè. Poukisa? Eskize m si m di w sa, paske mwen menm a misye, se jis nou gen yon bonjou a de kòmsi si l kontre avè m nan wout la, l ap di m bonjou, m ap reponn li nòmal, mwen menm tou menm bagay la. Men sa pa vle di se yon zanmi pou sa. Lè fini tou, m ta pou bèl timoun nan men m tankou telefòn m t ap tou kraze l wi, ase m p ap benyen telefòn ankò. Poukisa? W ap fè m ri, oparavan e konsa l te ye tou, lè li rete l chanje. Bon, sa ka rive, bon, pou mwen menm m santi ke dèfwa gen moun nan ki di w yon bagay, sa l di w nan bouch la, men se pa li menm ki sot nan kè l. Se jis, daprè mwen, ou dwe panse byen epi kale je w anvan ke li twò ta. Ba misye katon wouj pou li pa gentan pran 2 jòn deja. Daprè mwen menm, pou jan w pale a, pou jan w di m ke misye pa gentan poul nan sofa l, nan telefòn pa, daprè mwen menm, misye gentan pran nenpòt 2 katon wouj. Ok, bon, m ap panse bagay yo pou m wè kòman m ka jere sa. Bon, pa bliye kòm ou gentan gen nimewo telefòn mwen deja. Mwen menm ou ka rele m a nenpòt lè. Apèl videyo, nòmal, bagay nòmal. Paske m pa gen yon lòt moun. Dakò. Lè fini tou, bon m tou di w sa, m te gentan renmen w devan konsa. M pa t vle di w sa, se jis pou w pa t chwazi wè ke m se yon trèt. Epi sa ou toujou di ke mwen menm a misye nou zanmi, men m toujou sa mwen a misye nou pa zanmi. E, e, talè, pandan n ap pale a, gen.